Bonswa, mezanmi. Bonswa, bonswa. Nou tounen ankò. Nou retounen dezyèm. Twazyèm semèn. Twazyèm semèn. Jodi a, topik nou gen pou ou se ensekirite. Ensekirite, se pa de ensekirite de tankou lan kay. Yep, ensekirite de santiman. Ke n ap, ke yon moun ap vin fè nou ditò, y ap vin fè nou mal fizikman. Se pa de sa. Se emosyon. Ensekirite de emosyon, de santiman. E ki domaj sa koze nan relasyon entim, nan relasyon avèk zanmi, nan relasyon avèk pitit. Wi. Lè w gen ensekirite sa nan ou menm. Nou te pale enpe de li menm nan regilasyon, lè nou t ap pale de regilasyon avèk timoun. Lè n ap leve timoun yo, se youn nan bagay nou ka mete nan yo menm. Sekirite. Paske lè timoun nan monte, nou pa mache. Ou konprann, nou pa fè yon mach pou nou mache enèji ansanm avèk li, nou montre timoun nan kòman pou l regile tèt li, e nan regile tèt li a, li konnen kòman ke li gen sekirite, li santi l an sekirite ansanm avèk ou pou l kote w, pou l pale ansanm avèk ou, li santi l an sekirite nan tèt li tou. Ok, m ka kontwole m. E si m ka kontwole m, m ka kontwole bò kote m. Mwen, se yon moun ki toujou di m pa pran anyen pèsonèl. M pa pran anyen pèsonèl, sa vle di si m parèt lakay ou, ou aji yon jan ou pa t konn aji, m pa pral gentan kouri pou m di konsa, e paske m la, se paske m sesi. M pa konnen dènye moun ou sot pale ansanm avèk li a ki bagay. M pa konnen kisa w bay. Ou gendwa poko pre pou di m kisa w ap panse. Men moun ki genyen ensekirite nan yo menm, Se moun nan parèt la, se le moman m t ap fini yon call ansanm avèk Benji, le moman moun nan ap ouvè pòt la, se le moman bouch mwen ap di, enben oke, enben oke, n ap ale. Moun nan santi se de li ou t ap pale, ou rakwoche telefòn sa, se de li ou t ap pale. Paske toudenkou, ou gen yon pwoblèm, se paske l t ap antre a, konvèsasyon an fini, and gen moun ki gen dwa fè bon kont avè w, lè w annik ouvè pòt la, ou te gentan fèmen, se de mwen w t ap pale, se bon kont ansanm avèk ou. Gen moun ki pral nan fouye telefòn nan pou l wè a kiyès w ap pale. And, nan yon sans, pou mwen menm, sa depan de reyaksyon an, pou mwen menm m prefere sa. Si se ou santi w ensekirite, ou gen ensekirite nan tèt ou, ou bezwen konn a kiyès n ap pale, espesyalman si se patnè m ou ye. Tcheke telefòn nan. Pwoblèm nan tou, se si yo rive pou yo tcheke telefòn nan. Pa gen konfyans. Yo pa gen konfyans nan ou. Yeah. Sa se pwoblèm, sa se yon ensekirite. Se ensekirite ki fè anpil moun pa gen konfyans. M pa di se toutan se ensekirite ki fè moun pa gen konfyans. Non. Ann di ke m sispèk e patnè mwen ap cheat sou mwen. L ap twonpe m, right? M gen dwa pa emosyonèl pou m gentan kouri, pou m di w ap sesi, w ap sela. M chache, e m chache prèv. Wi. Si se telefòn ou pou ban m prèv, kounye a m chache prèv, m chache prèv, kounye a lè m konfwonte w, w ap vin ban m manti, m ka di w. Men, ou konprann? Anpil moun gen dwa se patnè yo, zanmi yo, bagay ki fè moun nan vin santi ke li manke trust, li manke konfidans, li manke konfyans nan moun nan. Men gen moun, se pa de sa n ap pale la. N ap pale de moun nan, kèlkeswa sa ki ye a, jan l pase a. Menm moun sa, li gen dwa al nan telefòn nan. Li wè sa Benji m ap pale. Li konn Benji, li konn sa Benji ye pou mwen. Lè ensekirite a nan li menm, ou konn sa k ret nan tèt li? Li gentan bliye se a Benji. Pase pati sa p ap rete. Pati k ap ret nan tèt li a, poukisa m fèmen telefòn nan pandan l ap antre a? E li jwe nan tèt li. Pandan w pale de sa, nou pa t pale sa nan sa anglè a, yon bagay k ap antre nan tèt mwen. My Ben. On bèl egzanp, right? M rele Benji my Ben. Nan telefòn ou. Nan telefòn mwen, Benji my Ben. But avan sa, e pa t my Ben li te ye, right? Ou te rele Ben, right? Oubyen lè m ap pale avè w, m rele w Ben. So, kounye a, at the time, mwen gen yon moun m te ansanm avèk li, epi ki went around the bush pou li te di m, pou l fè m konnen ke m gen yon Ben m konn ap soti ansanm avèk li. But instead of coming to me and say it, right? Egzanp li te pran se, ou te konn ti chen k rele Benji an? The movie went around, and when he don't, lè li vin vrèman vin nan tèt mwen pou m wè ke moun nan ap pale de Benji. fason reyaksyon bagay. Epi, m rele Benji, m mete Benji sou on speaker. Lè m mete Benji on speaker, apre lè sa w te ansent, m t ap pale de I'm gonna take you out, whatever, paske konsa nou te konn fè l chak mèkredi. So, moun nan vin konnen ke lè l fouye telefòn mwen, l konnen ke chak mèkredi nou gon date. Yeah, e m pa t menm konnen lè l te rele m nan. M pa t menm konnen si m te sou speaker, anyen konsa. M just pran telefòn nan, m di konsa, ok, kilè w ap mennen m manje? Olye ke poze m kesyon, kiyès ki my Ben oubyen ki bagay, boom, gentan gen jijman, e pou sa w tande a gentan gon kreye yon tansyon. Antre nou, paske li gon ensekirite de sa. Ou konprann? Gon gentan gon tansyon. Pa gen konfyans pou ou. Kounye a, pandan gen tansyon, e pafwa tou moun sa, e anpil moun nan sa m pa ka di tout, tou pran sa epi pou yo fè betiz pa yo yo menm tou. Kounye a pou yo kab konvenk tèt yo, yo jistifye sa w fè a. Right, m oblije mande si m madivin kounye a, paske fòk m te konnen Benji not only li se yon fanm li te ansent. Right? So, lè nou vin antre nan bagay sa yo, paske moun ki insecure toujou ap akize lòt moun. Epi yo toujou bezwen yon jan pou yo mete ou anba, paske gon bagay, anba pye yo, paske gon bagay ke nan yo, ke yo pa renmen. Yo manke, epi yo vid. Y ap pwojekte li sou ou, konn sa m vle di w lan. E se yon bagay nou pa pale anpil, se lè moun pale de kò lòt moun. Ou twò gwo, ou twò piti. E nan kilti ayisyèn nan, nou fè sa anpil. Yeah! M t ale nan yon fèt, kay matant mwen, e m te mete yon tèt mayo ansanm avèk yon pantalon ki rive, m te fèk fin fè pitit mwen, l te gen 3 mwa. Epi, dezyèm pitit mwen, epi m te gen mak sou po mwen. Moun nan di m konsa, oh, gade mak sou po ou, ou p ap retire yo, poukisa ou pa sèvi a sa pou retire yo? E m fyè de mak mwen, paske mak mwen an se prèv ke m te fè pitit. Mwen fyè de mak sou po m. Mwen renmen sa. M te vle plis menm toujou. Paske m renmen sa, paske mak sa. M konnen gen anpil nan nou gen opinyon pa nou, sa se opinyon pa nou. Li di ke l renmen pa l la. Yeah. Se kò l li ye, mari l oke ansanm avèk li, li oke ansanm avèk li. Kèlkeswa opinyon nou genyen de sa, ou gen dwa pa renmen l, nou dakò sa tou. Nou pa gen pwoblèm ou pa renmen l pou ou. Ou pa renmen l pou madanm ou. Ou pa renmen l, sa se ou menm. Yeah, but mwen menm m te fyè de sa, paske sa vle di, oh, sa se prèv ke kò sa, vant mwen, te pote yon pitit, like, 9 liv. Ou sa m vle di w lan, te pote yon gwo pitit gason, ou sa m vle di w lan, sa se prèv ke m fè pitit. So, no, m renmen, gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk mak pitit. Gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk sa. But mwen menm, m renmen li. E poutan m pa genyen l, m pa genyen l vrèman. Gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk li. But mwen menm, m ta renmen plis ke sa toujou. Ou sa m vle di w lan? Se prèv. It's a milestone. Se yon bagay ou akonpli, ki di ou akonpli, san w pa pale. Exactly. Say, I'm gonna go on a beach and like, mete ti bikini mwen sou mwen, epi montre. Men mwen fè pitit. Yeah, m se manman, m fyè de sa. Sa Benji t ap di an, nou tout gen ensekirite. E gen ensekirite ki nan nou menm, se paske li lè n ap leve. Kiltirèlman, nou bati yon pakèt ensekirite nan moun san nou pa rekonèt sa. Pafwa ke paran gen ensekirite ki vin enpakte relasyon l anvan avèk timoun. Ensekirite fè w jalou de lòt moun. And mwen reyalize ke pafwa menm jalou de pwòp pitit nou. Oh wi! Ou sonje istwa sa w t ap ban mwen an, moun ou te konnen, ou rekonèt lan, ke li t ap di w ke manman li jalou de. Mwen gen yon jèn timoun ke mwen rekonèt e ke li di m ke lè m ap ba ansanm avèk li, li di m manman an jalou de li menm. M gade timoun nan. Sa w ap pale la? Ki tenten pitit sa a? Bon jan nan tèt mwen. M pa di l sa non, nan bon jan nan tèt mwen. M di ki tenten w ap pale la? Manman w jalou de ou menm. Kounye a, nou kòmanse, nou pase tan, nou bagay, epi vrèman l ap montre m eprèv, eprèv, bagay. Epi vrèman, timoun nan yon jan, li ase pou l te ka pitit mwen. Li te gen laj pou l te ka pitit mwen. Mwen pral aprann granmoun ke m ye, nan pwofesyon ke m ye a, m pral aprann nan men timoun sa a, ki te gen 13 an, ke vrèman yon paran konn jalou de pitit li, epi l mete l atè tou, wi. Right? Epi li ban m prèv. Lan prèv li yo te vrèman tanjib pou m te wè ke, oh, Yeah. Oh. W ap bay laverite. Oh! Kounye a ki vin chanje pèspektiv mwen nan yon seri de bagay. Mwen fè eksperyans avèk paran ki fyè, e youn nan rezon ki fè m pa t ka wè sa jenn timoun sa t ap di m nan, se paske paran sa toujou, malgre li gen pwoblèm ansanm ak timoun nan, li toujou ap pale de jan timoun nan entelijan, jan timoun nan fò lekòl, jan timoun nan bagay, nan fason li entelijan. Kounye a, lè w ap panse avèk yon paran, right, ki ap pale de yon timoun konsa, kòman pou yon paran konsa fè jalou de timoun nan? Non. Men gen plizyè ki kote, gen plizyè etap. Gen anpil paran ki wè, sa depan de kote timoun nan ye lan vi a, ap viv atravè timoun nan. Imajine w gen paran ki fyè pou pale de degre timoun yo genyen, de degre, but lè y ap pale de timoun nan, yo fè timoun nan santi l pa anyen. Lè Sa se yon pwoblèm. Se paske, e pafwa tou paran sa yo pa reyalize se sa y ap fè. Non. Yo pa reyalize ke yo jalou de pwòp timoun nan. Non. Men si ou menm k ap gade epi w gon on lespri ki vrèman pwofesyonèl nan branch sa, ap di, ok, lè w ap pale de timoun nan, w ap mete timoun nan, lè w ap pale, men depi se tankou m p ap moutre w ou plis pase m. So m ap mete w anba. Ok? Dèyè w m ka pale de ou menm, paske nou fè sa kiltirèlman anpil tou. Yeah, n ap mete w anba. Dèyè w m ap pale de ou menm etanke pitit mwen, paske anpil nan nou pran fyète. Tan timoun nou rive pi lwen, ok, nan vi an, timoun nan fonksyone pi byen, nou pran fyète nan sa paske nou santi nou reyisi tou. M ap pale de ou menm, men devan w m pral moutre w paske fòk mwen genyen kontwòl la. Mwen panse ke moun ki gen ensekirite sa yo, yo gen dwa pa konnen ke yo gen ensekirite sa, yo gen dwa pa menm konn sa. Se poutèt sa n ap pale ansanm avèk, n ap fè ti konvèsasyon sa, kon sa vle di w lan, pou nou te ka fè nou konprann ke ou gen ensekirite. Depi w ap mete yon moun anba, se yon pwojeksyon w ap fè. Kon sa vle di w lan, paske ou pa santi sa pou tèt ou. Ou pa gen fyète sa. Tankou m t ap di talè a, ke mwen menm, m te toujou, anvan m, m te toujou vle timoun, m te toujou vle manman. Paske m se yon moun m pa t santi ke m te leve ansanm avèk yon manman. E sa pa vle di m pa gen manman, m gen manman. But relasyon, koneksyon emosyonèl, se pa yon bagay ke nou genyen. E nou p ap janm genyen, li mèt priye pou tout letan letènite, nou p ap janm gen emosyonèl relasyon sa paske ou bezwen aksyon. Fondasyon an pa t fèt epi aksyon an pa la. Fondasyon pa t fèt. Granpapa mwen, li mouri lè m te gen 6 an, m sonje l pou jis jodi an. M sonje l pou, li mouri devan m, lè m te gen 6 an. M sonje l pou jis jodi an. Avèk granpapa m, e ou ko, sa se yon lòt istwa. Granpapa m, mwen gen koneksyon sa ansanm avèk li. Mwen chanje li. Mwen chanje li pou jis jodi a. M konnen m ka di w ki souri l te gen. Li te renmen m anpil. Konn sa m vle di w la, m te gen, m konnen l pou 6 an senpleman. M te gen relasyon sa ansanm avèk li. Sa vle di l bati l fondasyon an. Yeah, fondasyon an fèt. M pa t konn sa non. M pa t konn sa. Sa se yon lòt topik l ap ye. M te toujou gen ensekirite de èske m t ap yon bon manman. Men m pa t janm pè pou sa, pou m te vin yon manman. Paske w te vle l tou. Paske mwen, yeah, m te vle manman. Lè fini m te di konsa ke lè m fè pitit, w ap chanje. M ap, wi, m ap bay pitit mwen tout sa mwen pa t genyen. Lanmou ke mwen t ap vle nan men yon manman, nan men yon papa, ke mwen pa t jwenn, mwen pral bay pitit mwen li. Ke pitit mwen gen papa, ke pitit mwen pa gen papa, lanmou ke mwen vle an, m ap bay pitit mwen. Lè pitit mwen bezwen mwen, m ap la pou pitit mwen. Mwen te gen konfyans nan sa. M te gen ensekirite de sa. M te gen ensekirite pè. Mwen, se youn nan ensekirite m etanke manman, youn etanke manman, de etanke manman ki fè pitit nan tan sa a, ki deyò a, and twazyèmman etanke manman ki ap leve pitit gason nwa lan Amerika. Sa se pwòp ensekirite pa m m ap pale paske m konnen gen tèl bagay, sa vle di lè yo deyò a m toujou sou tansyon, èske mwen fè yon bon djòb ase? Ou konprann? Pou sistèm deyò a pa fè yon seri de bagay ansanm avèk yo. M gen pitit gason tou sa. Sa se bagay ki fè m pè anpil, anpil, anpil. Ou konprann? So, sa vle tande yon moun frape lestomak ou di w li pa gen ensekirite, konnen l moun nan gen yon pwoblèm, manti li ye. E sa yo rele narcissistic la. M pa konn kòman yo di sa an kreyòl. Paske moun ki, moun, tank moun nan plis ensekirite, li blame lemond. Yeah. Ou konprann? Nou pral pale de kèlke siy talè de ensekirite. Mwen menm, mwen, ensekirite m baze, li te baze sou bote m. M pa t janm panse mwen te yon bèl fi. Yeah. Poutèt kisa? Mwen pa t janm, paske youn nan anviwònman kote m t ap leve, M tèlman pa t janm te gen moun ki te fè m konnen oubyen m te konn tande moun di moun bèl, eksepte si yon gason ap file w, li bezwen bay de kou. Ou konprann? Menm si, paske si e de kou a l bezwen bay, menm si ou te lèd pase kisa, y ap di w se yon bèl tifi, aprè yo fin pran de kou a pou yo pase grate a, yo fini avè w. Men mwen menm, youn nan bagay ki te rete, ki nan pil lòt kòmantè ki te fèt, kòmantè ki te retire yon seri de bagay nan mwen menm, se yon lè mwen nan lari ansanm avèk manman m, epi gen yon moun ki di l konsa, Oh! Se pitit ou gen, li sanble avè w. Manman m di, mwen menm? Mwen menm, tifi lèd sa, jan m yon bèl fanm, se yon bèl grenn fanm mwen ye, tifi lèd sa pa ka sanble avè m. Mwen fè dè e dè e dè e dè zane, se resaman, bèl pitit mwen kòmanse gran, mwen gon moun ki te, m te vrèman close ansanm avèk li, gon lè ki di mwen, e mesye sa di mwen, li bon ke ou pa konnen kòman w bèl fanm. Paske si w te konnen kòman w bèl fanm, ou te gen konfidans ladan li, epi pou te fonksyone jan w ye a, ou t ap twòp pou latè. Ou t ap tiye lemond. Kounye a, avèk lè timoun mwen yo kòmanse gran, premye ti gason m nan, lè zanmi l kòmanse ap vin nan kay la, l ap fè zanmi pa vini ankò. Epi m kòmanse ap panse, vrèman sa yo te konn di de mwen lè m te timoun nan, se pa sa l te ye. Epi m ap gade yon dam ke mwen byen ansanm avèk li, bèl zye, bèl zye. Epi li di konsa, se kounye a, lè l fin granmoun, li vin nan Amerika, lè moun ap di, oh my God, ou gen bèl zye, ou gen bagay, epi l ap sonje jan l ap di li gen je lougawou. Sa vle di, lè nou pran tout bagay sa yo, youn, anpil ladan yo se paske nou pa fòme ki fè nou fè pitit nou sa, se jis e ki link ansanm avèk pati nou t ap di regilasyon an. Nou pa gen regilasyon, nou pa konn kòman pou nou ba yo timoun. M gen dezyèm pitit fi m, li gen bouch li voluptueux, se bouch li gwo. M sonje ke pitit la te gen pwoblèm lè l te timoun piti ansanm avèk bouch li, right? M konn mete l kanpe pou m ap di l jan l bèl timoun, jan l se marabou, jan l se si, jan l se la, paske m pa t vle ankenn, m pa t vle l te santi jan m te santi, e m pa t vle kòmantè sou fèt sou li. Mwen sonje, mwen di Bondye mèsi, se sa ke l sonje m te konn di l. Kounye a, l ap di m konsa, Ma, m sonje lè w te konn ap di m, oh, entèl ap peye lajan, paske m te konn ba l konbyen star nan lari a k ap peye lajan pou yo mete enjeksyon nan bouch yo pou l gen bouch li. M di Bondye ba ou l gratis. Kounye a, l fyè de bouch li. Li fyè de bouch li paske l moun ap peye lajan pou yo gen sa Bondye ba li gratis lan. Men nou menm nan kilti nou an, nou toujou ap mete moun anba, anba pye nou. E pafwa pou yon bagay ke nou menm nou vle. Nou menm nou ta swete genyen. Ensekirite fè nou kraze relasyon. Ensekirite fè nou pa kapab kenbe yon relasyon paske nou toujou ap atake moun ki nan relasyon avè nou. E nou pa di moun pa sipoze gen ensekirite e nou pa gen ensekirite. Nou tout gen lon branch oubyen lon. Bon, sa vle di, se pa sa n ap di. N ap di, ou gen dwa gen ensekirite, men pa lage ensekirite w nan men yon lòt moun. Pa, jis paske ou pa rekonèt ke ou gen ensekirite, pa mete lòt moun nan anba. Paske ou gen yon ensekirite apwopo de yon bagay. E gen yon diferan de ensekirite e kominikasyon. Gen de fwa, gen de jan moun pale ansanm avè w, gen dwa fè moun nan fè w wont. Se pa paske se paske w ensekirite, moun nan gen dwa fache ansanm avè w, li gen pwoblèm ansanm avè w. So, m pa vle nou Confuse le deux. Yeah, paske gen de moun ki fache ansanm avè w, yo pa byen pale ansanm avè w. Sa se yon bagay diferan. Se pa de ensekirite li ye. Paske se lè ou gen yon ensekirite, tankou manman m, chak lè l ap pale a zanmi li, l ap di zanmi li konsa, mezanmi, Benji leve timoun yo a prensip, y al dòmi lajounen, y ale, yo manje a lè, y al dòmi lè aswè, li mete yo sou schedule, konn sa m vle di w lan. Epi yon jou l mande m, kòman m fè konnen, kòman ou fè konnen sa pou fè, pou leve timoun yo? Etanke manman. Mwen, kòm mwen te di w, m ap half half. Ou konnen m pa ou menm. M ap padone li paske petèt li pa t gen mete l nan ou, li konnen. Sa mwen di li, mwen di li pa difisil. Timoun nan jis bezwen pou la pou li. Sa se. Tout moun bezwen pou la pou li, especially. Se konn kòman w ap la pou timoun nan tou. Yeah, non, la pa vle di m ba w manje, m ba w rad, m ba w kay, m fini sa. Non, koneksyon. Mwen menm ansanm avèk emosyon, koneksyon ansanm mwen menm ansanm avèk manman m, p ap janm ranje. Konn sa m vle di w lan? E gen anpil rezon. Pa t gen fondasyon. Gen anpil rezon poukisa li p ap janm ranje. Paske Paske kote mwen ye kounye a, nan plas mwen ye kounye a, Nan vi ou. Mwen bezwen aksyon. Aksyon. Paske m pa gen konfyans nan ou. Si m pa gen konfyans nan ou, m gen konfyans nan tout moun. Ou fè m yon bagay, m pa gen konfyans nan ou. So kounye a m bezwen aksyon. Lè m fèk rankontre yon moun, m pa bezwen aksyon pou m gen konfyans nan ou. M gen konfyans nan ou. But ou fè m yon bagay, Epi ou pa pran accountability pou li? Yes. M pa gen konfyans. Bon, pou mwen menm, pou koneksyon sa, pou nou ta gen koneksyon sa ankò, fò m ta jwenn aksyon. Aksyon. Enben, pafwa tou, ensekirite, moun ki ensekirite pa, pa ka ba ou aksyon sa. Pa pran aksyon. Paske yo too busy ap blame yon lòt moun. Moun ki gen ensekirite pa janm fè anyen ki wrong. Yeah. Yo pa janm mande eskiz fasil, paske yo toujou. Ensekirite mache avèk manke kontwòl. Yeah. Tout moun ki gen ensekirite bezwen kontwole. Paske se konsa yo santi yo moun. Se konsa yo santi, ou konprann sa m di w la, yo byen nan tèt yo. Yeah. Right? Pou mwen, m pa konnen, pou ou menm, ki jan de siy, ki, ni fi ni gason, nou chak egzèse yo petèt similè e diferan. Ki jan de bagay ou ka di moun yo prete atansyon ansanm avèk yo pou konnen yon moun chaje ensekirite? Chaje, yon moun ki gen ensekirite, se lè yo kòmanse pran ensekirite sa ke yo gen nan tèt yo, pou yo mete w atè, paske ou fyè de sa ou genyen. Toujou ap jije. Men yon bagay senp, ensekirite ki senp. Tankou yon moun ki fèk vin isit, epi ou pa pale anglè, lè w vin aprann pale anglè, ou pè pale anglè paske ou pa vle fè erè. Sa se ensekirite li ye paske ou pa gen konfyans nan langaj lan, ou pè, e ou pa vle moun jije ou, si w ap di bagay lan mal. Sa se yon ensekirite li ye. Panse a sa byen. Epi majorite dè fwa moun sa yo konn ap fawouche lòt moun wi. Exactly. Yo, e se sa w ap pale a, kounye a yo lage ensekirite sa nan yon lòt moun. Sou yon lòt moun. Paske yo genyen li nan san. Yon moun ki fèk vini k ap aprann anglè. Yo pral fè menm bagay la. Paske yo gen ensekirite sa. Ensekirite a. Ensekirite, gason ki pa ka pèfòme. Li konpanse li pou l rele sou moun, pou l fè w santi w pa anyen. Mete w atè. Mete w atè. Paske li santi l konsa. Li santi l konsa li ye paske l ap kesyone tèt li etanke gason, paske l pa kab fè yon seri de bagay. Moun ki gen lajan voye la, kouvri ensekirite yo avèk lajan, paske yo panse yo ka achte tout bagay avèk lajan. Yep, yo ka achte lanmou, yo ka achte emosyon, yeah, tan w, epi yo kontwole. Moun ki gen ensekirite toujou sou goumen. Yeah. Yo toujou, yo short fuse. Yo toujou gon on nèv, yo toujou sou kòlè, yo toujou paske yo pa kab. Ti bonm yo nou te pale yo. Se yon ti bonm, se yon ti bonm ki pre pou eklate. Yo antre nan, majorite moun ki gen ensekirite pa gen regilasyon, ke nou te pale deja. Regilasyon. Paske yo pa ka regile tèt yo. Yo konnen tout bagay ki vid k ap pase nan yo menm nan, fòk ou deal ansanm avèk li paske lè yo pote l ba ou, fòk ou pran l. Paran ki gen ensekirite lakay li pa an afè a timoun k ap poze yo kesyon. Nope. Frekan w ye. Maledve. Ou derespektan. Ou maledve. Ou bagay paske on timoun ki ta vini, pa ta swè pa w. On timoun ki ta vini, ki ta poze yo kesyon, manman, poukisa relasyon w avèk papa m pa t mache? M twò byen Ki pwoblèm ou? Ou frekan. Sa pa wòl ou. Paske m pa edike emosyonèlman ase. M pa edike pou m konekte ansanm avèk ou, pou m chita, pou m pale ansanm avèk ou, pou m ba w pòsyon pa m nan. Epi, m pa gen sekirite ase pou m pran responsablite kote mwen menm mwen te blow l. Malgre w fin tande tout sa w tande yo, m pa genyen abilite pou m di w konsa. Kisa w konnen? Kisa w tande? Mwen menm ban m ba w vèsyon pa m nan. Wi. Wi. Ou pa gen sekirite, paran sa yo toujou twouve. Gason ki gen ensekirite lakay li, fi pa ka poze kesyon. No. M pa di, m konnen sou ton, m pa pale pa w la. E yo pa janm fè fòt. Yo pa janm, yo pa janm fè erè. E pa yo menm. Yo pa janm fè erè. E tout lòt moun ki fè erè, se pa yo. Non. Tout moun antò. Tout moun ki sou kote yo antò. Fi ki ensekirite toujou ap akize gason an. Sa similè. Yep, menm bagay. Ou toujou ap twonpe l, ou toujou ap sesi, ou toujou ap bagay, si mesye, si moun nan chanje rad sou li yon fason, toujou ap bagay. E pa di m di pafwa e pa vre non sa k ap fèt lan. But moun nan toujou sou tansyon. Yon relasyon ki genyen ensekirite ladan l, relasyon sa toujou sou tansyon. Wi. Li pa janm pase yon 2 semèn pou pa gen yon lòbèy. Lè w avèk yon patnè ki ensekirite, Ou konn rive nan yon moman ansanm avèk moun nan, pa gen anyen w di k bon. Non. Paske fòk yo fè w santi w minimize a menm. And pi gwo bagay m aprann, ou konnen lè w kalm, moun ki ensekirite, ou nève yo. Oh yeah, yo gen gwo pwoblèm de sa. Oh, lè w kalm, lè moun nan ap monte, l ap bagay, ou pa vle mache, ou kab regile tèt ou. Ou kab kalme tèt ou paske ou menm ou konnen. Yo di w pa kè. Yo di w pa okipe yo. Ou pa kè de sa. Lè w kalme tèt ou pou di, cheri, tèl bagay pa oblije al tèl jan, tèl. Yeah. Fèt atansyon. Si ou twouve tèt ou ap akize moun ou ye a, ansanm avèk li a, si w twouve tèt ou, pitit ou pa ka poze w kesyon, si w twouve tèt ou, on 2 semèn pa ka, m ap pale pa w lè love bomb nan pase wi, paske lè moun sa yo fèk rankontre ansanm avèk ou, se yon love bomb. Yo mete w anlè di mond, pa gen anyen ka bagay, epi lè yo fin santi yo ke w son bagay, epi yo rale l anba w, epi ou pa anyen. Toujou wè nan fot nan tout lòt moun nan yo. Li lè pou tcheke èd. Bon, n ap kite w sou sa. N ap wè lòt semèn. Ovwa. Panse a sa. Bye.